Lè Doktè Rod rele m, li voye pou mwen kontra ke gouvènman an ap negosye avèk Prince. M rele 2 nèg nan CPT a, Fritz Jean e Leslie Voltaire. M di, mesye, nou pa ka genyen Ayisyen ki gen resous lan, epi pou nou pase sou tèt yo pou n al pran blan. Menm kote a, Fritz ansanm avèk Leslie Voltaire di pa gen pwoblèm, mete Rod sou liy nan. Nou pran yon randevou fòmèl, pa vre, Doktè Rod? Mete Doktè Rod sou liy nan. Leslie Voltaire li menm di, ekoute, m apral achte biyè pou Rod rantre la. Kilè w vle rantre, Doktè Rod? Nou fikse yon jou. Doktè Rod fè malèt li epi l di l ap rantre avèk tèl tip dam, tèl tip dam, tèl tip dam pou l bay fwi a lapolis. Nèg yo di, monchè, nou deja achte biyè a, bagay. Kounye a, m di, Fritz, se pa yon odyans de 15 minit non pou bay Rod, se yon mank de respè. M di fò w konsakre li minimòm 2 zè. Li di a Jean, monchè, m ap rantre Okap paske m ap pral rankontre dè reprezantan BID, m ap enskri nan orè mwen yon matine antyè pou m kapab rankontre Rod. Rod te sipoze, selon sa Leslie Voltaire di, rantre mèkredi, li di biyè achte, etsetera. Kounye a, lè m rive an madi, m di Rod, èske w resevwa biyè deja? Li di non. M pran telefòn nan. M mete Rod sou liy nan. M mete Fritz Jean sou liy nan. Fritz Jean di, monchè, oh, Leslie Voltaire di m l achte biyè a wi. Monchè, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w. Si l rele m sa aswè a. E m te di yo, ou sonje nan emisyon ke m te fè avèk Rod la, m te di, m gen kontak pèsonèl Leslie avèk Fritz. Si yo fè l vre, m ap felisite yo. Si yo pa fè l, m ap trete yo de vagabon. M ap gade nou nan zye, nou se de vagabon. E ke Didier Fils-Aimé panse, gon bagay Rod pa di nou, paske Rod montre m echanj yo. Ofèt, Didier vle bay Erik Prince kontra, ou konnen pouki? Li klèman di Erik Prince li ta renmen stay in power, li ta renmen rete sou pouvwa. E se sa k fè ke, se sa k fè ke i bay Erik Prince, i vle bay Erik Prince kontra a. Kounye a, Rod nan yon echanj vif avèk Erik Prince, Erik Prince di l, ekoute monchè, m te panse w t ameriken, ou pa ameriken, tounen lakay ou. Epi Rod reponn li, m ap fè Ayiti tounen simtyè pou ou. Men ki jan de sitwayen. E se pa di l di m li non. Li montre m echanj lan. E mwen menm, m fè yon miz an kontèks pou ou. Se moun sa yo ki mete peyi a kote li.